Dezyèm nan? Pa di m, pa di m yon bagay ki pi grav. Dezyèm nan, m ta renmen ke moun ki gen posibilite yo ale a la mer, ale a la plaj. Otan ki se pe, kòm li fè ete, pran ti dlo maren, vale un peu dlo sale, bwè l, pou pèmèt ke sistèm entèraksyon entèselilè yo kapab etabli. Menm si w fè tansyon, ou la bwè dlo lanmè? Pa gen okenn pwoblèm nan sa. Ok. Paske kò gen sèl ladan, li gen potasyòm ladan. Egal, li pa pral deranje, se jis yon gòje, de gòje ou bwè, sa pa deranje w. E si w ka al nan lanmè yon fwa oubyen de fwa pa mwa, se pa yon pwoblèm. Et la troisième chose que je recommande, c'est la consommation des vitamines B12, B6. Ou kapab fè sa. Dakò? A raison de deux tablettes le matin, ou gen dwa gen asid folik tou ki gen asid folik plis B6 plis B12, ou kapab pran yon tablèt chak jou ki pou pèmèt ke ou ranfòse sistèm nan. Sonje sa, ranfòse sistèm nan. Diminye kapasite pou w ap bwè alkòl toutan. Diminye nan sa. Ou ka pran yon ti vè, yon bagay konsa? Wi, se sosyal. M pa kapab di yon moun pa fè l. Ou gen yon tip dalkòl ou rekòmande? Non, non, non. Pa gen yon ki rekòmande. Tout alkòl se alkòl? Tout alkòl se alkòl. Ok. Donk, ann rekapitile pou si yon moun fèk, si yon moun te fè erè, li pa t ap swiv nou. Ann di, yon tas pipi. Yon tas pipi pa w. Pa w. Ah bon, ok. Pa nenpòt ki pipi, non, se pa w, paske li gen kòd jenetik la. Jan toutalè nou t ap pale de kòd jenetik la, li gen anprent ou, nan anprent ou, li gen antikò pa w ladan. Ok. Li kapab ede w refè sistèm nan, rebuild sistèm nan. Donk se pa, pipi se pa dechè, li pa dechè, doktè? Anfèt, li se yon dechè piske ou pa pral itilize l jan w ta dwe itilize l lan. Men gen kote yo pran yo, yo fè ire avèk yo, yo fè lòt bagay ladan l. Evidaman, m te li yon dokiman, yon dokimantè sou sa. Men m panse ke se te blag. Wi, egal, rien ne se perd, rien ne se crée. Dakò? Konesans yo te la, nou te mete yo apa, vi paske pwogram ekonomik yo pa t pèmèt yo. Men jodi a nan tyè mond lan, nou rekòmanse wè, e sa fèt jodi a an Bolivi, sa fèt o Pewou, ke nou pèmèt ke kalite de moun yo pran pipi yo e immune system yo kòmanse ap reponn pa rapò avèk medikaman. Gon oditris ki di m pran pipi a pandan konbyen tan? Otan ke w kapab, otan ke w santi bezwen an. Kò w rive nan moman ke li pa vle l ankò a, yon fwa ke w pran li, l ap ba w yon sensasyon de nausée. Cela veut dire ke sistèm ou deja ranpli, li pa bezwen okenn booster ankò. Ou stop l. Alò, ann reprann yo. Pipi chak maten, yon tas pipi chak maten, pipi pa w, pa pipi vwazen an, ni pipi lòt moun. Non, non, pipi pa w. Dezyèmman, dezyèmman, se al nan lanmè, otan ke faire se peut. Otan ke se, wi. E twazyèm nan, se pran ti vitamin ou de tanzantan. Pran ti vitamin ou. Epi. Evite alkòl. Evite alkòl. Epi gen yon bagay ki trè enpòtan an medsin tradisyonèl ke yo rele jiwòf. Dakò? Pran jiwòf lan, yon pake ki gen 12, 15 jiwòf, mete l bouyi, dakò, nan yon lit edmi dlo, epi pandan jounen an gagarize l 3 ou 4 fwa. Gagarize l pou pèmèt ke timis lan, paske se la ke antikò yo pral fòme, lenfosit C yo pral fòme. Lòske l fè fas avèk yon nouvo kowona ki pral vini an, antikò a pral degaje la. Li pral pran apeprè 10 a 12 jou. Ou oblije kenbe sa an bòn sante. Kenbe timis lan, kenbe glann yo an bòn sante pou pèmèt ke w kapab, kò a E jiwòf la ka fè sa? Jiwòf la ap ede w. Oh, m pa kwè m janm pran jiwòf non epi bagay sa kòmanse. E wi, gagarize l souvan. Epi w ap wè, menm lè ke w pa genyen okenn sentòm, men li pèmèt ke vwa respiratwa yo, li pèmèt ke glann yo, yo dezanfle, yo kalme, yo dezentoksike. Ok. La, doktè, nou nan prevansyon. Wi. Depi ou moun ou fè sa, gade Covid ap kanpe lwen w. M pa ka asire w a 100%, paske chak pèsòn totalman diferan, men li p ap sakaje w otan ke l kapab sakaje yon moun. Donk sa li ka rive sou ou kanmenm, men li pa lage w atè. Li p ap lage w atè. Ok, ankò mwens pou l ta tiye w. Mentnan, tretman, si w gentan genyen l. Tankou nan moman n ap pale la, m si ke gen moun k ap pran Covid la maten an. Gen moun ki pran l k ap tande nou aleksteryè. Gen moun ki pran l k ap tande nou. Gen anpil moun Miami ki rele. Men w ap pran nan liv lan, si al sou liv la, si al sou Facebook, yo mete Covid 19, médecine traditionnelle haïtienne, y ap jwenn li. Si yo rele, si yo mete édition engagée dot EU, ou pwen EU, y ap jwenn liv la. Dakò? Depi yo mete sou Google, liv la ap parèt epi y ap kapab download li. Li gen 72 resèt ladan li e gen de temwanyaj, pa egzanp, kankou yon moun kankou Doktè Daniel Henrys, ki te fè kansè, miltip kansè. Li gen temwayaj de sa, li montre w kòman, menm lòske l ap itilize medsin konvansyonèl la, men l ap itilize medsin tradisyonèl la, kòman madam Rouzier pral ede li nan yon seri de sans. Sa se yon temwayaj ki palpab. E donk, li refè. Li refè. Li geri. Wi, se li menm ki ekri temwayaj la, se li menm ki ede nou fè anpil koreksyon. E pou youn ladan yo, se yon memwa ke jodi a m salye, se doktè Yves Lambert, ki te yon pyonye, ki te youn nan premye moun ki te aksepte medsin tradisyonèl la kòm klinisyen, kòm pwofesè inivèsitè, ki mouri, ki pa t gentan jwenn posiblite pou l te kapab itilize konesans sa yo pou te kapab ede l. Egal, m panse ke apati de resèt ki gen ladan l yo, gen de resèt de gerizon, sitou ponch ki te fèt a baz de lalwa, pou moun ki ap tande nou kounye a, ki Ozetazini, pa bliye spirilin nan. Ale nan Whole Foods Market, kèlkeswa kote w ye a, epi achte spirilin nan. On kiyè spirilin 2 fwa pa jou. Li pa gen bon gou, li trè vè, li un petit peu aqueuse, li gen anpil grès ladan li. Epi kounye a la, w ap mete l nan ji w, w ap mete l nan salad ou, li pral pèmèt ke w reprann ou rapidman, epi w ap fè ponch lan avèk lalwa. Pran yon demi pat lalwa, ou kale li, mete yon jòn ze, bouyi lèt la avèk kannèl, avèk jenjanm, epi ou bat li, epi mete yon ti kiyè wonm ladan li, epi ou pran li chak swa. Pandan 5 jou, mwen, je di avèk, menm si w malad jodi a, se responsablite w pou fè efò. Fè efò. Pa ret kouche sou kabann nan. Leve. Pran yon ben. Menm si w pa santi anvi pou pran ben an, pran yon bon ben. Antre anba douch lan, menm si dlo a frèt, w ap tranble, pran yon bon ben. Epi apre sa, vlope w. Pran ponch lan, e m asire w nan 5 ou 6 jou, si la nature le permet bien, si Dieu le permet aussi, w ap leve kanpe. Avèk sa sèlman? Avèk sa sèlman. E si w jwenn liv la tou, w ap jwenn plizyè lòt resèt ki pral vini, ki gen jenjanm ladan li, ki gen lay, ki gen, sa pral antre, mwen, m toujou di sa antre nan konpozisyon nitrisyonèl de tous les jours. Dakò? Lay, powo, echalòt, bagay ke nou menm nan rasin nou te konn manje, mazoumbèl, yanm, manyòk, sa yo. Men, jan w ap pale la, dòk, se kòmsi ta gentan gen anpil Ayisyen, m pa di nenpòt 80 pousan Ayisyen gentan pran kovid deja. Wi. Sa m di an kòrèk? M totalman dakò avè w, men nou rezistan. Se la. Paske gen nan nou ki santi ti malèz. Wi. Nou pa gen anyen ankò apre sa. Wi. E m te konn doktè ki te di ke tout ti fyèv di mwa dènye, se te kovid. Se te kovid. Wi. Donk, te gen yon vag deyò, mwen, sa m, ou konnen m travay an kowòdinasyon avèk yon sant ospitalye ki Senmak, ki Pyè Payen. Kalite moun k ap vini yo, lòske pa jou nou ka jwenn 150 moun, gen defwa nou oblije refere yo swa Mibalè oubyen Senmak oubyen Pòtoprens, paske depi w rive nan dezyèm faz la, nou p ap kenbe w. Gen moun ki rele m tou, e telefòn mwen te sichaje, jiska, m kwè, jiska 1500 moun, plizoumwen nou ede. Pèsonèlman, e tandiske tout lòt moun sa yo, doktè Berthony, Jean Charles, e tout lòt moun sa yo, pral ede moun twouve. Èske, doktè, di mwen, ki kote sa a soti? Se byen manje n byen manje? Non. Se fason ke n ap viv la. Nou pa viv tèlman atifisyèl ke sa. Men si nou te viv osi natirèl. Dominiken yo. Yo pa t pran sa an konsiderasyon. Yo pa pran konesans tradisyonèl. Malgre Dominiken fè anpil efò sou nou, sou le plan syantifik, dans la médecine traditionnelle, dans la biodiversité, dans le protocole de Nagoya et le projet Aichi, men yo pa t pran sa an konsiderasyon. Yo te plis rete, m te toujou ap gade près dominikèn nan, yo te plis rete sou kote syantifik la. Yo pa t voye moun nan vè matris yo. Fò retounen vè matris lan pou ke matris lan kapab kenbe w. Se sa ke nou ye. Se nèg fèy nou ye, se avèk beny yo te konn trete nou. Ann retounen ladan l. Ann retounen nan fèy maskreti nou, ann retounen nan fèy papay nou, ann retounen nan fèy pwa kongo nou. Se sa nou te genyen. Men jodi a, lòske nou fini avèk liv sa, nou pral kreye yon mityèl ki pral valorize resèt sa yo. Nou pral, paske li trè difisil, se sa ki pral pèmèt ke medsin tradisyonèl la pa gen otan dapwòch, pa gen otan dakseptasyon o nivo piblik, paske fason ke l prezante medikaman yo, fason li bay resèt li yo, li pa gen valè reyèlman. Doktè, li pa gen valè machann. Ban mwen kòmantè w, silvouplè, sou desizyon OMS pa rapò a Ayiti, vizavi sa yo rele tretman domisilyè a. Ayiti ta pami 3 peyi chanpyon. twa peyi chanpyon nan tretman domisilyè. C'est une façon pou nou remèsye, men politikman palan, li pa janm di ke medsin tradisyonèl ayisyèn nan sèvi de baz, li jis di medsin domisilyè, des recettes domiciliaires. Men anfèt, sa l mete sou li an pa. Non, men èske te gon gid, èske te gon rekòmandasyon, èske te gon gid yo te bay, oubyen ke otorite ayisyèn yo te bay, ke Ayisyen yo te swiv, ki pèmèt, paske m pa konnen mwen menm, se gon pakèt moun ki lè yo vin la, yo di men sa pou fè, men sa pou fè. Wi. Rann omaj, pa egzanp, a doktè Dieudonné ki t ap pale pou ranfòse sistèm, gon pakèt, kòman di bagay sa yo? Des spécialistes, pa egzanp, ke m pa t konnen te gon guideline ke nou kapab obsève. C'est une façon politique pour dire merci à la médecine traditionnelle haïtienne ki te fè travay. Wi, men doktè, an Frans, pa gen anyen pou l wè avèk la médecine, notre médecine traditionnelle. Moritani. An Frans itilize omeyopati anpil. Britanik itilize omeyopati anpil. Yo gen pwòp sistèm yo ki pa menm jan avèk sistèm tradisyonèl yo. Li ka medsin fonksyonèl, li ka medsin de teren, ki te la, ki t ap, paske te gen anpil emisyon k ap fèt, nou te oblije ap gade un peu partout dans le monde, kòman medsin tradisyonèl la va evolye, kòman yo fè, kòman pou trete. Dènye peyi ki te pli rezistan, se ki pral pran anpil ka, se Pewou. Dakò? Rive yon dènye moman, Pewou oblije kite moun yo retounen ankò vè koka. Retounen mache koka pou wè ke, apati de 15 jou, pou wè ke ka kovid yo kòmanse ap diminye. Se yon bagay ki ekstraòdinè. Se jan w te di toutalè, fò n fè yon etid pou n wè atravè tout peyi sa yo, Amerik Latin nan, ki vin tounen yon fwaye, kòman yo fè pou reziste, pou ke pa gen otan de viktim ki fèt. Brezil pral fè itilize menm bagay la tou. Doktè, èske nou kapab devlope yon sòt dantikò yon fwa ke nou te gentan gen maladi an deja? Wi. Ou panse, donk, de votre point de vue, yon moun ki te gen kovid pa gen chans pou l reprann ankò? Li gen chans pou l fè fas avèk li. Si l pa kite, si l pa ranfòse sistèm teren an, sistèm iminitè la, dakò, li gen chans kounye a pou ke, lòske viris lan rive sou jèn nan, li kapab mime l, li kapab kabre l, epi l penetre l, paske l te fè fas avèk li deja. Dakò? E poutèt sa, fò l toujou ranfòse, poutèt sa m di batay la pa fini, c'est une manche qui a été remportée, men fò n toujou rete vijilan, fò n pa antre nan vi, on vi délabrée ke nou t ap viv, fò n toujou rete disipline pou n kapab konnen ke il faut vivre avec. Donk, très simple. Menm si yon moun ou te genyen maladi a, ou vin teste negatif kounye la, ou pa egzan de dezyèm vag la si. Ou pa egzan. Oh, li kapab ranpòte w pli fasilman. Dezyèm vag la ka al avè w pli fasilman. Donk sa vle di 80 pousan moun sa w nou sot di toutalè a ki, selon ou menm, gen kovid, kit li santi l, kit li pa santi l. Donk, moun sa yo, èske nou kapab di yo vin pli frajil? Li trè frajil. Devan yon dezyèm vag. Paske lè sa a, sa m di w, li pral mime jèn nan. Ou kapab santi, ou gen dwa pa santi anpil malèz, ou gen dwa pa santi anyen ditou, epi lòske l deklare sou ou a, epi se deja fè. Se two ta, ou pa ka fè anyen. Gen moun ki Ozetazini, ki te genyen deja, ki reprann li, epi li pa t santi anyen ditou, gen 5 ou 6 ki konsa, epi yon sèl kou, l deklanche. Li gen lafyèv. Dòk, se yon move nouvèl, se yon move nouvèl w ap bay la, wi, dòk. Non, men m vle pou ke se moun yo konsyan de sa, se yon gè ki poko fini. Epi, rive l rive l santi l pa byen, distans pou mennen l lopital lan, li fè yon emoraji, li mouri. Ok. Sa, c'est à surveiller. Ok, mentnan dòk. Ranfòse sistèm, se sa? Kisa n ap jwenn nan liv la? Ki resèt n ap jwenn nan liv la pou sa? W ap jwenn plizyè resèt ladan li, ki w ap jwenn ji yo, w ap jwenn fèy yo. Pou mwen menm, gen anpil moun ki ap toujou ap doute, fèy maskreti an avèk amwaz lan toujou rete pou mwen kòm baz. Pou mwen ki Latibonit. Fèy maskreti? Fèy maskreti. Oubyen lwil la? Fèy la. M pa al nan lwil lan paske lwil lan, Sa w fè avèk fèy la? Ou pile yon fèy, oubyen w blende yon fèy, koule li, mete yon ti myèl, pran yon ka de tas pandan 4 jou. Chak maten ajen. Pou debarase gland yo. Yon fèy maskreti avèk siwo myèl. Siwo myèl. Yon ti kiyè siwo myèl, yon sèl fèy maskreti, blende l, pile l, paske pa gen kouran, pile li, epi mete yon ti dlo ladan l, l ap ba w yon ka de tas. Ti tas yo te konn bwè kafe a, yon ka. mete yon ti kiyè myèl ladan l, epi pran l bwè chak maten. Ke l granmoun, ke l timoun, ke w dyabetik ou pa, ou mèt pran l. M asire. Donk, adrès pou liv la ankò. Al sou Facebook, ale Éditions Engagé, epi mete li, w ap jwenn li an PDF, w ap jwenn li an e-book, epi ou kapab rele sou 46 54 95 32. 46 54 95 32, epi w ap jwenn yon moun ki pou oryante w ki kote pou ale. Li free, li san pwoblèm. Ou pa bezwen 5 kòb pou kapab pran li, ou jis ale sou online epi w ap jwenn li, w ap pran download. Li ap vin sou telefòn ou, w ap kapab li tout resèt ki genyen yo e tout temwanyaj ki gen ladan li. Wi, men reba nou adrès la ankò. Se Facebook, epi se editionsengagee.eu. Doktè, mèsi anpil. Se mwen ki di mèsi, Wendel. Non, m te di w mèsi paske la, m ba w garanti ke gen anpil moun ki pral fè bri an kouri pou yo tande emisyon sa a nan repriz li jodi an, paske sanble n pote bon bagay pou yo. Pataje l o maksimòm avèk moun yo pou ke yo kapab gen konesans. Men yon oditè tèlman gentan pran li voye l pou mwen, editionsengagee.eu. Donk se yon oditris ki fè l pou mwen. Mèsi bokou oditris Sandra, mèsi. Anben donk, mèsi ankò. Mèsi a vou. Epi m swete w bòn chans. Ou di m gen yon dezyèm tòm k ap soti. Yon dezyèm k ap soti disi semèn pwochèn, oubyen a la fen, o debi di mwa de septanm. Ongan yo ba w anpil bagay? O, m remèsye yo paske yo mete tout konesans yo deyò. Konesans mistik oubyen? Konesans fèy yo, konesans fitoterapik yo. Mistik, nou pa pral pale de mistik pou le prezan moman. Men yo mete tout valè entrensèk ki genyen nan fèy yo sou tab lan e nan liv lan pou pèmèt ke moun yo jwenn yon maksimòm de repons kòm yon ripòs a Kovid la. Donk, m gon zanmi mwen, yon bon zanmi m, ki di m se nan dòmi yo te vin ba l yon resèt. Sa. Ou pa panse m ka fè misye rele w pou l ba w resèt sa a tou? Wi, li kapab rele m, wi. Li kapab pataje ansanm avèk nou, sa pral pèmèt ke maksimòm de moun jwenn sa l genyen an. Sa se yon gras. Il faut que nou, an sosyoloji, yo kapab etidye sa. Les esclaves ont cette possibilité, puisqu'ils n'ont jamais été payés, mais la nature leur accorde ce privilège, pardon, pou ke w kapab jwenn revelasyon kan yo gen yon bezwen reyèl, gon bagay ki parèt ki ouvri yo chemen an pou yo. Misye tèlman bay bagay li ankò, paske li pa ka ban mwen nan telefòn, ban m resèt la, men l ap veye kou m gon bagay, rele l di l sa pou l ka vin fè resèt pou mwen. Doktè, mèsi anpil, e n ap tann dezyèm tòm nan, ke w di k ap disponib semèn pwochèn. Donk, pou kounye la, ke moun yo ale sou editionsengagee.eu sou Facebook. Oubyen ke rele nan 46 54 95 32. Epi ke gouvènman fè efò pou kreye yon institut de médecine et de recherche sur la médecine traditionnelle, yon enstiti nasyonal, sa va pouvoir aider à ce que nou bay tout resèt sa yo e tout konesans tradisyonèl ayisyèn sa, valè ke li genyen, surtout dans le cadre du projet de Nagoya et dans le cadre de l'OMS. Mèsi, Doktè Patrick Jacques. Pase yon bon wikenn avèk nou. N a kwaze yon lòt lè pou lòt konsèy. Wi. Merci. Merci. Vous avez suivi, Madame, Monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. On a eu donc deux groupes d'invités aujourd'hui, rien que pour votre plaisir, rien que pour vous servir. Passez un excellent week-end avec Métropole et à la semaine prochaine.